Mesdames et messieurs la famille, bonjou, bonswa, tou depandaman de ki kote e a ki lè w ap tande nou. Nou kontan pou nou rejwenn ou e nou pwofite salye e remèsye chak grenn abòne nou yo. E nou pwofite salye w tou ou menm ki fèk branche sou chanèl YouTube On TV a. Nou deja di w byenvini nan fanmi an. N ap mande w abòne. E sonje lè w fin abòne, aktive ti klòch la pou w kapab notifye a chak fwa n poste yon nouvèl enfòmasyon. Medam e mesye la fami, sitiyasyon an konplike. Chèf gang Vitelòm fenk frape palè nasyonal, misye pran yon ajan ISGPN nan zòn Ediwan. Daprè enfòmasyon yo, a chak fwa polisye a fin travay, li toujou antre lakay li. Ebyen, nan yon anbiskad, Vitelòm mete men sou ajan ISGPN nan. Daprè premye enfòmasyon ki te rive jwenn nou, ebyen, madanm nan te rele nan telefòn nan a plizyè repriz li pat jwenn polisye a, ebyen finalman li te jwenn li nan telefòn. Ebyen nèg yo ta mande yon total de 300 mil dola ameriken pou yo libere ajan ISGPN nan. Ebyen medam e mesye, nan dènye voice ki vin jwenn nou an, ebyen nèg Vitelòm yo touye ajan ISGPN nan. N ap raple w, ebyen ajan ISGPN sa a, misye se yon nèg ki te toujou ap batay anfas nèg Vitelòm yo. Sa n pral tande la, medam e mesye, se pa Larisi k ap batay ak Ikrèn, se pa Lasiri, se la a nan Pòtoprens bagay sa ap pase nan moman n ap pale la a. Jan Jimmy Cherizier alyas Babekyou, Jenèf an fanmi e alye te di l y ap kanpe goumen toutotan ke Ariel Henry pa ale, yo p ap delibere Santral Varreux. Ebyen medam e mesye, nan moman n ap pale la a, gwo batay nan Santral Varreux, lapolis ap eseye debloke sitiyasyon an, nèg Jenèf yo kanpe dan e nèg yo fè konnen Ariel Henry resi lache pye l fwa sa a paske bagay la mangonmen medam e mesye. E prezidan m salye nou. Mesye sa m pral di nou an la li enpòtan ke tout sa n t ap pale talè yo, pi enpòtan toujou. Aktyèlman la nou nan nou prèske nan gwo mache prese paske n poko janm pale ak misye ki se Alabre Harold e misye rete zòn Ediwonn yo e misye genlè te bay tèt li yon abitid ale chak aprè midi se sa se sa ekip li responsab la ap ban mwen nan team nan gen nèg k ap sezi wi e ke sanbletil Alabre Harold nan men nèg yo paske Alabre Harold te konn nan goumen a nèg yo epi kounye an la vin wè ke misye al lakay li la y ap rele l yo pa ka jwenn li lè yo vin jwenn li sou telefòn madanm ni jwenn li e madanm ni sot rele m madanm ni di konsa se yon mesye k rele ki reponn ki mande 300 mil dola ameriken lè yo lè nou pran nèg palè pran telefòn misye nèg ekip li yo l ap ki anba ki sou responsablite l la l ap rele yo y ap rele l nèg yo tande nèg yo mande 150 mil dola ameriken sè ke jiska mentnan Alabre pa janm pale se lòt moun k ap reponn telefòn nan antouka mesye pou n ka di nou e Alabre te konn nan gwo goumen a nèg sa yo pa e bò Ediwonn nan l rete Alabre te konn nan gwo gwo goumen a nèg yo sè si ke Alabre gen chans pou l nan men nèg yo. Pase l t al, nèg yo di Alabre fèk kite palè a la vè sizè edmi, setè yo, m pa sonje. E ke pou l al la, pou l genlè t al lakay li. Li te fèk kite palè a, pase l toujou al dòmi lakay li. Genlè se yon bagay nèg yo vin swiv nan li. Se pa yon bagay ki gen jodi a non. Alabre a nèg yo ap goumen an. Nèg yo genlè vin swiv misye, genlè yo tann yon pèlen pou li, pase Alabre sòlda l ye, e pa nèg yo ka pran konsa. Si w wè yo pran l, konnen se nan yon, si yo ta pran l wi, konnen se nan yon gètapann yo pran l e nan yon pèlen yo tann pou li. Pase menm machin li an l fè wo, e poutèt bagay sa. Fò n ta wè, pou nèg ki konnen l, ki konn djip Toyota l la. Li fè l wo, li di pou l monte sou barikad, pou l ka pase. Alò, y ap rele misye, yo pa ka jwenn li la, c'est sûr que tout moun ap di gèlè e nan men, e nan men Vitelòm gèlè dèyè a, bò Ediwonn nan. Pase se bò Ediwonn nan pou l antre menm pou l al lakay li. Yo di wout anwo a l pa fè l fasil, se anba a l toujou fè bò Ediwonn nan. Enben oke mesye. Mesye trèzyèm. Mesye dènyè nouvèl ke m pran la Renel sot rele pale avèk Roland la, Renel fè konnen ke yo sot li konnen aprann la yo tiye yon polisye bò Ediwonn nan ki nan machin li. Gon polisye yo tiye bò Ediwonn nan nan machin li. Se sa Renel di la. Egal e kontak ap fèt la pou verifye èske se pwomosyon nou paske misye te kanpe anfas nèg yo, misye te batay kont nèg yo, misye te reziste anpil bagay kont nèg yo ke nèg yo pa t ka, pa t alèz, ou konprann? E fè dè operasyon kont nèg yo menm. Egal nèg yo tann pinga pou li, pyèj la pou li. E te gentan prevwa e li nou pa gen chans pou n jwenn frè nou paske nèg yo konn misye. Konprann? Nèg yo konn misye, se pa yon kidnaping li ye vre, se yon aksyon sisid li ye. Se yon aksyon mòtèl li ye. Ou konprann? E jiskaprezan, jan w wè m di nou an la, nou rete pou n pwouve sa, men gen fòt chans pou nou pèdi frè nou alabri. Ok, mèsi. Ayiti tounen Irak. Men bon, men bon son. Men bon son, men bon son, men bon son. Ayiti tounen Irak. An Irak nou ye oswa Ayiti? Di m non. Yes, men ni, men ni. Se konsa sa ye la. Se konsa sa ye la. Men ni, men ni. Men ni, men ni. Men ni, men ni. Zen pete, zen pete. Zen pete. Ariel ale! Zen pete. Ariel ale. Ariel met grenn nan mouda w pou pran bwa kale. Met grenn nan mouda w Ariel pou pran bwa kale. Met grenn nan mouda w. Men bwa, men bon bwa kale Ariel, men bwa kale. Men bwa kale Ariel, men sa k rele bwa kale. Men bon bwa kale. E pa gaz w ap vin dèyè, m ap wè si w ap ka bwè dlo sa Ariel. Men bwa kale. Men bon bwa kale. Tounen moun. Nou pa moun. Nou kite afè moun nan dèyè. Fò n tounen moun. Gen de kòb yo ba ou, ou pa ka al kraze peyi w pou kòb la. Ou wè menm fè sizan senatè, tonnè kraze. Pou yon nèg ki te ka vin ofri m lajan. Gon lè m te tande yo t ap ofri lajan, m di menm se yon milyon dola pou yo ba m. 1 pou m ka met men m anlè pou m vote vèt. E lè yo fin ba m yon milyon dola, m ap denonse moun ki ba mwen l nan. 2, m ap bay 500 mil dola nan Pòtoprens, m ap bay 500 mil dola nan Jakmèl. Tep la la toujou epi m di yo fyèl manman. Bagay la te fè gwo bri. Bagay la te fè gwo bri. Se sa m sonje Bob se rele mwen pou l di mwen, e pou m di padon. M di, di padon? Di padon kiyès? Dayè, bagay m te di a, sa yon zanmi. Se sou voice yon zanmi m ke m te voye l. E pa nan laprès m te di l. Li pran lari, m pa ka di bagay, m pa t voye l pou lari. M pa ka di m di padon. M pa t voye l pou lari. Fò n tounen moun anndan peyi a. E toutotan n pa tounen moun anndan peyi a, pou n anpeche moun ba nou kòb pou n kraze yon bagay. Pa egzanp, je m'excuse, Madam Beauzile. Poukisa yo kraze kay Madam Beauzile? Madam Beauzile, sénateur de la République, représente quoi comme obstacle? André Michel fè anpil kaka. Li di anpil salopri a bouch li. Li radote, li merite kèk kalòt, wi, men menm mwen di pa ba l kou. Malgre ke André Michel te di ke Jovenel te dwe mouri deja, se kòmsi se yon chen ki te mouri. Jovenel gen pitit, li gen madanm, li gen pitit pitit, li gen fanmi, li gen moun ki renmen l. Li se yon moun. Li se yon ansyen prezidan. Li se yon prezidan. Lòske w di sa, ou di prezidan te dwe mouri ankò. Lè w di m li te dwe mouri ankò, de kwa w pale? A pa jodi a w pa ka sòti. A pa jodi a y ap fè w menm bagay. E se sa m toujou di yo. M toujou di yo pa kreye presedan. Paske m toujou di w nèg sa. Sa w wè k ap fèt jodi a, li te fèt deja a lòt moun. Li te fèt avan sa. Pa janm bliye ke Jean Bertrand Aristide te gen yon klas boujwa ki t ap voye Jean Bertrand Aristide pami lèkèl Andy Apèd, Charito Baker, Echo. Anfendkont, lè yo fin voye Jean Bertrand Aristide, sa yo fè a peyi a? Fyèl manman yo. E sa nou di m pa di a? E sa nou di m nou pa vle m joure? Fyèl manman yo. Sa yo fè a peyi a? E pa Aristide ki te bon non. Paske m toujou di sèl moun ki te ka ranje peyi sa rele Jean Bertrand Aristide. Li pa ranje l. Men jodi a tou, lè fin voye Jean Bertrand Aristide ale, fè Aristide pran egzil, kisa moun sa yo ki t ap fè manifestasyon e yo te jwenn anpil moun mache avè yo, kisa yo te fè? Yo te kanalize peyi a? Oubyen yo te kanalize lajan yo? Oubyen yo te kanalize kòb yo te bezwen fè anndan peyi a? Yo pa t bezwen pouvwa. Yo fin voye Aristide ale, sa yo fè? Yo remèt pouvwa. E yo di sa yo bezwen. Donk eklere, tande, kòmanse fè tèt nou travay pou nou gade sa sa l ye. Kòmanse fè tèt nou travay pou nou konprann ke peyi pa fèt jan l ap fèt la la. Afè de al fè manifestasyon kraze, gade. Jodi a la gen malerèz, pa egzanp, m t ap gade dam Okay la k t ap kriye, Okay nan le sud. On malerèz. Lè m gade dam nan, sa l ye, on malerèz. Lè m gade k ap rele anmwe, bagay. Bon, ou panse on gran nèg pral rele anmwe? W ap wè youn nan nèg ki, pa egzanp, si w kraze gwo makèt nou te kraze, n ap wè yo nan lari ap rele anmwe. Non monchè, nèg yo monte sou konpitè yo, epi yo gentan ekri, yo pran foto, yo fè jijdepè fè konsta, epi yo voye bay asirans, epi yo kanpe, epi ou wè yo kòmanse konstwi afè yo, epi yo repati ankò. Men malerèz sa ap janm repati? Si l pa gen plizyè moun ki ede l, l ap janm repati? Lè nou kòmanse konprann ke gen de moun nou pa ka boule yo, nou pa ka kraze yo, nou pa ka boule kay yo, lè sa n a konprann peyi. Lè m tande gen de nèg ki di yo pa gen anyen, y ap boule. Ou pa ka boule moun ki sot atè menm jan avè w la, ki fè efò k rive a tou. E sa fè m di nou fòk nou konstwi sa n ap fè a. Fò nou konstwi revolisyon ke nou di n ap fè a. Revolisyon pa fèt konsa. Bagay pa fèt ni pye, ti tèt, ni tèt, on nèg kanpe nan lari, m tande l ap di ke nou pa bezwen lidè, se yon revolisyon k ap fèt, nou pa, wi, oken pwoblèm. Men mentenan, pa egzanp, se ke m toujou gen pwoblèm avèk nos leaders. Pa egzanp, m gen pwoblèm avèk tout nèg yo k ap fè politik, e depi sou Jovenel. M di yo, nou ap voye Ariel ale, oken pwoblèm. Kote konsèy n ap mete ki pou ranplase Ariel la? An nou pa chita yon kote, nou tout ansanm, ni Montana, ni Pen, ni tout moun ki fè des forces vives de la nation, le secteur privé, sosyete sivil, tout moun nèt, nou chita, nou pwopoze à la nation le départ d'Ariel est inévitable. Mais nous avons un plan après le départ d'Ariel. Le conseil sera formé de tel moun, de tel moun, de tel moun. Nous sommes tous d'accord, nou redije yon ak, epi nou voye l bay la nasyon, nou voye l bay tout moun nan peyi an, nou voye lis tout moun, nou mete yo sou jounal, epi nou di voilà ce que nous proposons à la nation. Ou pa pwopoze anyen, ou byen voye Ariel ale. Anben kraze tout bagay. Fout dife tout kote. Lè n fout dife tout kote, menm dlo nou pa bezwen pou n bwè, menm manje, farin nou pa bezwen pou n manje, e kraze tout. Kraze tout. Paske espri de kraze a lakay nou. Nou konn kraze. Si se pou kraze, nan yon segonn, n ap kraze. Nou gen fòs sa. Men konstwi an, nou pa ka konstwi. Nou pa ka konstwi. Men mwen pou Ayiti chanje, mwen vle Ayiti chanje, men sa n ap fè a la, e pa chanje n ap chanje. Se foure n ap foure l nan tou. Moun ki soufri plis jodi a, se malerèz yo. Pa gen gran nèg k ap soufri la non, atan. Ou konn sa gran nèg la gen la, jodi a? Yo rele sa an fransè, epi an ekonomi, yo rele sa mank a ganye. Ou konn sa k rele mank a ganye an? Sa vle di li te sipoze fè 10 000 dola, li pa fè 10 000 dola, men li pa pèdi. Li se yon mank a ganye. Oke? Oubyen tou, ou gen dwa antre e mank a ganye. Eskize mwa, Eduardo!